Alo, alo, m espere n ap kenbe nou rete pozitif. Byenvini sou Chemika VBF, byenvini nan nouvo vlog sa. M konnen, m gon bon ti tan depi m pa kwaze ansanm avèk nou. Aktivite yo anpil, patikilyèman te gen festival feminis Nègès Mawon yè 19 jiyè a ki fini. Jodi a 20 jiyè, mwen te pran ti sòti sa kòm yon pretèks pou m klotire festival. Mwen bon, an nou di tout mwa jiyè a, m ap, m pa konnen, e kòmsi after festival la, men m ap pwofite pou yon ti relax mind mwen tou, paske je pense que m ap bezwen fokis pou peryòd egzamen an. Brèf, nou konnen m lekòl, nou konnen m se yon etidyant. Brèf, e aktyèlman, mwen m te konprann se te yon sòt de brunch, moman de sororite, et cetera. Paske se yon kamarad mwen ki envite m. E m te byen enterese vini. Ah, ah! C'est à la dernière minute que je sais que c'est un, comment dire, c'est un lancement ou bien c'est une, comment dire. M deplase paske lòt bò a te gen twòp solèy. Wi, pa gon lòt mo, bon mo a se lansman, se lansman Vèt Service Traiteur and Take Out. Vwala. M literalman pa fè manje lakay mwen. Pou m ka vin manje. Antouka, yo te bay yon randevou 3 zè 30. M rive, m pa konnen non, m pa t verifye lè a lè m rive, men m rive a 4 è. Oh, m pa rive a 4 è paske l 4 è 3. M rive 3 zè 55 yo konsa. Se mwen ki premye moun ki rive. Ah, m sezi bagay sa. Men bon, antouka, je sais pas, non, m ap pran ti vlog sa, m ap eseye poze kesyon sou enfòmasyon sèvis tretè a, èske yo an liy, ki pri minimòm pou kontakte yo, anfèt, wi, ki pri minimòm sèvis yo, et cetera. Epi, je vous tiens au courant. En attendant, je me suis faite belle. M santi m gon bote sou mwen ces derniers temps. Ok, m pa fè gran makeup. M pase kreyon an, epi m ranje l avèk yon ti penso ki gen yon pwent peny ladan l. M mete kreyon nwa sou de zye m, m mete ti highlighter nan kwen zye m, m mete highlighter sou do nen m, sou do bouch mwen, epi j'ai mis kreyon nwa, contour lèvres, epi yon wouj a lèv ki ant mov e wouj grena, epi men outfit mwen. So, ti wòb sa, ti wòb sa, m te vrèman vle mete l paske plusieurs personnes me font la remarque que j'ai perdu du poids. Mwen, m jis santi m anfòm. M santi m anfòm, m santi m byen nan po m. Et je voulais voir paske dènye fwa m te mete rad sa, li te ban m la. Li ban m la e m pa t menm gen talon. Men la, li ban m sou jenou, li gon wotè nòmal, ce qui me prouve que j'ai vraiment perdu du poids. Lòt semèn nan la, al gen, antouka, rete konekte. M vrèman kontan fè vlog sa. Mwen genyen youn ou de vlog an patikilye m te dwe poste, m pa rive fè sa. Antouka, kad la byen bèl. M renmen espas la, m ap montre nou, ok? Mwen, se rantre a, m renmen koulè yo chwazi yo. E m pa konnen non, yo di jeneralman chak koulè gon bagay li reprezante, je ne sais pas. Men mwen renmen koulè yo epi m pa konte chèz yo pou m konnen ki kantite envite oubyen ki kantite moun ki t ap prezan. Epi la, men tab ki gen manje a, epi sa se tab ki gen kouvè la, kouvè yo. Epi bon, sa se bagay pou son. Voilà, en gros, c'est ça l'espace. Oui, voilà. M panse nou byen wè espas la, n'est-ce pas? Bon, nan vlog mwen an. E bon, m tande yo, wi, m ap deplase lakay mwen a 2 zè. M rive anvan. Si ou toujou branche vlog mwen yo, ou pa ka pa rekonèt Betsara Nicolas ki se kamarad mwen, zanmi m. Nou de a, se nou ki te rive anvan, nou chita, nou pale, nou ranse, pale de kou, de peryòd egzamen ki ta pral rive, epi dèyè m te yon ti jan fè m mal, m di ann fè ti deplase, ann al degoudi janm nou, n al fè ti mache. Nou rive, nou mache, pandan n kanpe, n ap gade vi a, gen yon zanmi Nicolas ki te parèt, nou fè konesans, epi pandan nou pa t la, yo anonse ke nou ka pase pran ti brevaj, gen dlo, gen diven. M te pran yon vè dlo anvan, epi m tounen, m al pran yon ti diven. La, yo te kòmanse ranje kouvè yo, vini avèk plis plato ki gen manje. Pandan se tan, je regardais les gens arriver, m fè kòmantè sou teni yo. Epi te gen mizik ki te kòmanse jwe. Epi aprè, on a fait une sorte d'introduction. Animatè sa li vrèman, vrèman gen bèl vwa. Betsara di m ke se yon jounalis li ye, epi se li menm ki ta pral di nou ke nou ka pase sèvi tèt nou. Te gen yon bèl twoubadou, m te renmen sa anpil. Gade kòman yo bèl. M ap byen manje la antouka. Trè bon. On ti poul peyi, li byen kuit. Epi sòs la bon, m sonje manman m. Paske manman m ki te konn fè bon sòs poul peyi konsa. Epi ti salad, on ti bwokoli. Wouch, mwa. Nan bòl grès mwen la cheri. E vwala, m te fin manje, vant mwen te plen, mwen regrèt m pa t ka al a yon kantite lakay mwen, sitou pou ti frè m nan. Epi, èske m t ap gad woujalèv mwen ki rete prèske tèlkèl nan bouch mwen. M te gen pou m pase ale kote kèk benevòl ki te travay sou festival la, paske yo te fè yon after. Epi ekip vèt Service Traiteur NTKO t ap fè foto, m te kaptire l. Vwala, rete nan fòs la, lanmou an, limyè, enèji a. Bizou! Mwa!